Mesye dam, kisa n ap fè la? N ap fè selfie. E, pa pito nou t al abòne avèk paj TB Design la, ki ka fè nou, ki retire strès nan nou, tankou lè nou antriste, bagay sa yo. Fè sa kounye a, monte sou YouTube, make TB Design, epi n abòne. Epi w ap wè tout bèl bagay ki genyen. Wi, wi. Ou vini? Men se vre, m tande y ap pale vre de TB Design la vre men. Men ban m moute pou m wè si m wè l. Tou fè sa, tou fè sa, si w pa ka jwenn li la kounye a m ap chache l ba ou. Ok, m jwenn li patnè m. Abòne, abòne. Epi pataje tout sa w wè ki sou TB Design, pataje l avèk lòt zanmi w pou ka, se konsa tou ou kapab ede nou avanse. Ok, yon bagay konsa ye, ou fini wi. E ou menm ou fè sa deja? Wi, m fè sa wi. Ok, m di w yon bèl mèsi paske ou te tande m. Epi pataje l ansanm avèk lòt zanmi ki nan kontak ou yo. Epi, pa bliye, nou tout k ap gade chanèl sa, ou konprann se TB Design, e si w pran san nou la, abòne chanèl la, epi yon bagay konsa ye. Se jan yo sot di w la. So pa bliye abòne avèk TB Design epi pou plis enfòmasyon si w ta bezwen fè yon videyo mizik kèlkonk oubyen feyton, w ap just tape nimewo sa jis pou w ka jwenn tout bagay nèt. Ki +509 36 45 93 15. W ap wè l ap make anba videyo a tou pwofite pran l. E si w ta bezwen rele tou si w ap viv nan Repiblik Dominikèn nan, pa bliye tape 829 629 73 62. So e la w ap jwenn tout enfòmasyon, w ap jwenn tout bagay nèt. Epi, mizik va.